Bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gad videyo an. Ebyen, jodi a nou pote pou ou ankò yon nouvo videyo ki se kòman w kapab kreye yon kont email. Ebyen, si videyo an enterese w, n ap di w pataje videyo an, abòne a chanèl lan, ou menm ki nouvo sou chanèl lan, abòne avè l, e like videyo an, ou menm ki abòne, n ap di w mèsi pou sa, e kontinye fè travay la pou nou. E answit, pafwa gen moun ki konn fin achte yon telefòn, li pa gen yon moun vrèman ki pou ta kreye yon kont email pou li. E li menm tou li pa ka kreye kont email la. Li oblije al nan yon sibè, li fè yo kreye l pou li. Alò, jodi a nou pote videyo a pou ou. Si videyo a enterese w, n ap di w pataje l, kontinye fè travay la pou nou. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Baw! Vwala, jan ke n te di w la, nou tounen kounya. Sa ke ou gen pou fè kounya, nou gen pou n ale sou Google, epi n ap mete créer un compte Gmail, oubyen nou ka mete crear una cuenta de Gmail. Mwen menm se nan peyi espanyòl m ap viv, mwen mete l konsa. N ap gade anlè la, n ap wè li di crear cuenta Gmail. Mwen menm kòm li deja la, m mete la, vwala, crear cuenta Gmail, epi m ba li la. Ok, wè sa l ban nou la, crear cuenta, nou klike sou li. Ok, nou wè jan l ouvri ban nou. Epi nou menm, la li ban nou nombre, apellido. Nombre, apellido ki vle di non, prenon. Nan non an m ap mete, nan non an m ap mete Ti Bab. Nan apellido a ki se prenon an m ap mete Cheri. Oubyen m ap mete Ayiti. Ayiti. Ok, Ti Bab 65. La, ok, sa mwen renmen m ap pran. M klike sou li la, m ba yon klik. Kounya, si pa egzanp, si m pa t vle pran l, si m pa t vle, si m pa t renmen l, m pral chwazi nan 3 sa yo ki anba la, m ap pran youn ladan yo ki se Ayiti Bab, Ayiti Ti Bab, Ayiti 250, Ti Bab Ayiti 883. Si m vle, m ka pran youn nan sa yo la. Se kòmsi m pa renmen sa k anlè a. Oubyen m ka kreye pwòp pa m. Ok. Bon, piske mwen m te renmen sa k anlè a, mwen m klike sou li, m fè klik, m pran l. Ok, kounya la, kisa nou pral fè? Nou prale nan kote ki di contraseña. Contraseña ki vle di, contraseña ki vle di modpas la. Modpas la. N ap ekri modpas nou. Mwen, m ap mete nenpòt. Ok, kounya la m prale nan konfimasyon. Ki vle di konfime. M prale ladan l, m ap mete modpas, m ap mete modpas ankò. Ok, la nou wè, ok, tout bagay ok. Mwen menm, si m bezwen wè si modpas la ok, m ap annik klike sou ti sa nou wè k fèt kòm zye an, kòm zye an, m ap klike sou li. Mwen menm, kòm mwen m pa vle ke nou wè sa modpas mwen an, m p ap klike sou li, m ap ba li nan kote ki di siguiente. Siguiente ki vle di kontinye. Ok, nou wè kisa l ban nou kounya la. Li ouvri yon lòt paj ban nou ki di número de teléfono. Número de teléfono. Sa vle di nimewo telefòn. Ok. Direksyon correo electrónico, sa vle di direksyon email ou. La yo mande w li. W ap klike la. Kounya la ou menm ki gentan gen email la anlè a la, ou pa bezwen al nan reekri an, fè pil bagay. W annik klike, w annik fè klik dwat epi ou kopye l. Vini. Ou kopye l. Epi w al lage l kote yo te mande w li a, kote nou wè direksyon de correo. Kounya w ale kote ki di pegar la ki vle di kole. Epi li la. Kounya la, kisa w gen pou al fè? Kounya la, ou prale la, kote yo mande w jou, mwa, ane. W ap klike sou jou a, w ap mete nenpòt. Mete, m ka mete 04 ou 06, nenpòt, paske se yon egzanp li ye. Ok, kounya pou mwa, m pran fevriye. Febrero ki vle di fevriye, pou ane a mete 1992. 1992. Ok, kounya la, m prale sou, m prale sou kot, sou género a, li anba, género, m ap klike sou ti pwen sa ki la a. La, li di mwen hombre, sa vle di m pran hombre. Li la. Kounya la, m ap fè, m ap di continuer. Wè. E, pa egzanp, tou la, pandan, avan m ba li siguiente, continue, ki vle di kontinye, n ap gade la ki di guardar. Guardar la, sa vle di sere kont Gmail. Sa vle di ou ka sere kont, ou ka tou sere kont lan sou telefòn ou, sou konpitè la. Nenpòt lè w bezwen, w al rekipere. Kounya la, mwen, m ap mete anba li la, m ap di siguiente, ki vle di kontinye. Ok, nou wè. Vwala, men nou menm, l ap mande nou nimewo telefòn nou, fòk nou mete nimewo telefòn nou, nou gen SMS n ap resevwa. M te bliye di nou sa. Kounya la, sa n ap fè, nou prale. Nou prale. Kounya la, n ap di aceptar, kote nou wè make acepto. Aceptar. Acepto a ki vle di asepte. Sa vle di nou asepte tout kondisyon yo. N ap kite l mache yon ti tan. Ok, kisa nou wè yo di la? Bienvenido, Tibab Haiti. Ki vle di byenveni Ayiti. Tibab Haiti, ok. M ap fè yon ti, m ap fè yon ti monte ankò. La, depi la, ou ka kòmanse fè tout sa ke ou gen bezwen avèk kont ou an. Kounya la, men sa m t ap di nou an la, kote nou wè make guardar, se guardar pou nou sere, sa vle di sere kont lan. Nou ka fin, nou ka tou sere kont lan sou konpitè a oubyen sou telefòn nou, pou lè ou bezwen, pou ka tounen al rekipere kont ou, pou ka tounen jwenn kont lan ankò, pou si ou ta bliye l. Ok, se la n te rive ak ti videyo a, nou pa gen anyen plis ke n ap montre ladan l ankò. N ap di ou mèsi, kontinye fè travay la pou nou, ki vle di abòne a chanèl la, pataje videyo. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne a chanèl la pou ka jwenn plis videyo.